Johnson Napoléon di yon bagay la ki trè enteresan. Ban m fè yon ti detay sou li paske m wè gen anpil moun ki pa konprann li. Aktyèlman la, si w nan komès, pa aksepte yon moun just voye yon fich ba ou pou l di w li fè depo a nan yon bank pou ou. Paske avèk AI, nenpòt moun ka fè nenpòt ki fich e ba w nenpòt ki dokiman pou l di w konsa ke, monchè, mwen te voye kòb la pou ou, men dokiman mwen poste kòb la, li ba w tout enfòmasyon nèt. E depi w fè sa w voye komès la, san w pa verifye bank ou pou make sure ke non moun nan di a avèk kantite lajan ke li di l voye ba ou a, li sou bank ou, pa voye anyen ale. E gen anpil lòt bagay toujou k ap pase avèk kesyon AI sa. Moun ap ekri nan kòmantè pou fè yon seri de bagay, pou di yon seri de bagay. Moun ap ekri moun mesaj. Mwen konn yon gwo magazin ayisyen, monchè, yo hack paj li e li te oblije peye kòb pou l kapab gen paj la back. Malè avèti pa touye kokobe. Pataje l avèk yon lòt moun ou pa janm konnen pou ede yon lòt.